machè, oh, oh. Sa k pase la? M pa konprann. M pa di w lè m ap dòmi tèt m ap fè, lè w reveye m konsa tèt m ap fè m mal. Chita la m pale ansanm avè w. Son moun a pwoblèm ou ye ou menm. Kounya alèz w alèz konsa? Pou w antre nan yon kay w ap wonfle konsa, wonfle konsa se te towo bèf ki wè ki, m pa konprann. Lè w te pran m nan ou pa t konnen m te konn wonfle? Depi maten m leve m grangou m pa menm gen anyen pou m manje, ou voye yon vye bagay tousi bay moun nan depi maten ou pa chache anyen pou m manje, m pa konprann sa, sa w vle m al fè nan lari a la? Ou son bèl fanm. Pale avè m non, w ap gade m e djò a goch, a dwat. E nan zye pou gade m pou pale ansanm avè m. M di w sa, ou son bèl fanm. Pran lari an. M pa di sa non, men. Ebyen si w wè sa ou te ka jwenn travay. Pase manman m mwen kite kay pou mwen se ou k ap sa paske ou vin kay pou ap wonfle maten aprè midi. Antoulèka kote Demigra? Demigra nan lantouray la. M konn sa w genyen wi cheri. Yo di sa. Ki pwoblèm? Bèt jennen mòde. Ou wè sa tou? Hein. Grangou pa gen dan griyen dan. Men degaj ou jere grangou an paske dòmi yè swa m dòmi tèt ba. Enben, pa gen pwoblèm. Demigra! Demigra! Kot Demigra a menm nan? Wi papa! Alò, m pa di w sispann frite ka vwazinay? Dèyè a m te ye papa. Eh. Kote w te ye la? Dèyè a m te ye manman. Sa w t ap fè dèyè a? M t ap manje yon ti bagay la dèyè. Kounya papa w menm ret ap wonfle kwè mal bourik nan kay la ou menm ou al dèyè a sa w t al fè kay vwazin nan w t al fè visye? Oh! Sa w bezwen ap pale m mal fè? Demigra, ou konn kote m konn voye w la? Wi, kot vwazin nan. Enhen. E, ou konn sa w fè? Wi. Al kote l mwen. Ok. W ap achte yon ti mamit bay moulen. Ok. Avèk yon makaransò. Di l voye ti pwa bagay sa yo, chabon. Pou m fè yon ti manje. Ay manman w pa bon menm. Li dòmi tèt ba. E pa manti vre non. Antoulèka mwen pa ka rete non m soti mwen kite nou nan kay la m ba nou kay la. Wi papa e papa banm kouri al kot vwazin nan. Li gen dwa pa vle baw kredi men degaje w. Lap ban mwen. Map met dyalòg. Met dyalòg. M konnen pitit. E pitit papa w ou ye. Ti rat pa m fèt santi. Degaje w. Mete w. Demigra, vin pale w. Salam aleikoum. Ba mabouki kòb sa pou mwen. Monchè, on gwo kòb wi. Ou di pou m ba li l pou ou. Mal pou ki, mal pou ki. M ap ba li l. Dakò. M ap ba li l wi. Dakò. M di w sa m ap ba li l. M ap ba li l. Oh, ki lè l vini? Oh, oh, al bay. Al bay ba yon mal pou ki kòb. Oh. Pa m de tou ban m al fè kredi, m ap achte l ladann, pandan m ap esplike papa m kijan m fè gen kòb sa. Jeriko, ou pran kòb la, Jeriko, vin achte. E papa m di konsa pou vann mwen yon ti mamit mayi, e demi ti mamit pwa, e 10 goud an sèl, annapre yon glòs lwil, anyen ankò. Men sachè w a mete l mwen. Mwen menm, m ap montre Filo kiyès ki Demigra. Ah m pral sezi, li konnen m ta al fè kredi. E, e, m pa bliye monnen an. Non, pa gen monnen. Pa gen monnen? Non. E, ou te mete bonbon siwo a? M mete li. Ah, ok, mèsi. Dakò. Oh yo, sa k gen menm? Oh, mwen la. Ou la kòman w la? Ou pa t konnen w te dwe m mesye? Kot kòb mwen an ou t ap voye ban mwen an? E poutan mwen bay, m bay Demigra kòb la pou ba ou. M ba w, m di w m ap voye peye w. Mwen menm m gentan bay Demigra kòb la pou ba ou. Ki Demigra w bay kòb ban mwen an? Kiyès sa mwen menm m pa jwenn kòb, nou pran pòz arab nou pou nou ka mache vòlè bagay moun, kounya n ap vin di m konsa nou te bay kòb ban mwen. Ki Demigra sa w ap vin pale m la? Yo, ban m kòb mwen tande menn. Patwon, m ap di w sa, se mizilman m ye, m respekte moun. Shit man! M respekte moun anpil. Bwè si w panse m p ap peye w, men li, sa pou m pou m fè a, pou m pale de Allah, pou m tande Allah m. Ou wè jounen jodi a, ou wè si w pa ban m kòb sa, pou vin pran radyo sa ou p ap jwenn li ankò tande tchou. M pale avè w tande frè m. Ou wè sa m genyen an, m pa konte l pou granmesi tande tchou. Salam aleykoum. Yeah. M ale mwen menm. Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Shama. Allah, Allah, Allah. Demigra, Demigra. E pa ou menm mwen te bay may pou ki kòb la pou bay? Mwen menm? M ba w kòb pou ba li. Se pa mwen papa, pa mwen mande kòb. Pa fè m sa, pa fè m sa, m ba la, m ba la, bon. Sa se misye, sa se misye genyen? Monchè! Sa l genyen? M pa kache di w sa. Sa l genyen la? M voye misye mwen. Kounya la men misye ap vin la, li vin jwenn mwen. Ok. Fò di son, fò di se dizèl 5 ki pase sou li. On lòt nèg ki kofre l. A monchè, lapide l menm. Si m nan plas ou m pa al nan goumen pou misye. Paske nèg ki kofre la ka kraze w tou big. Li kraze misye mwen m pral detri l mwen menm. Èske w kapab? Ou konnen mwen menm son chyen chotokann mwen ye mwen menm. M pral demantle misye la. Al pwouve si w kapab, al pwouve sa si w kapab. Wa wè sa, wa pran nouvèl. Al gade pou wè. Papa! Men yon blag wi papa! Degaje w pran l. M ap chache yon baton. Men yon li papa. M wè sèvitè a ap ranse, m okipe l. Nou pral fè misye kite frekan jodi a. M ap touye misye! Kote misye? Men misye papa! Ah! Papa! Eh, ah! Tout sa gen la? Ou pa kiyès an afè la? Men misye men papa! E nèg sa yo kap met bonm sou yo a wi. Hein. Sòti papa. Kote w pran la? Hein? Ou wè sa map di w la? M di w m di w blòk la e sou santye a pou mete l. Pa mennen mache dèyè m avè l. Mwen male mwen male mwen. An bon dèm mwen. Mwen male avè w m tande. Salam aleikoum.